jounen jodi a se Yolanda Castor ki antre lakay ou. Mwen renmen nou anpil, anpil, depi m ap pale avè nou kè m kontan. So, jodi a mwen vini ansanm avèk 15 kesyon pa m yo. Nou konnen deja Farah te gentan prezante nou 15 kesyon pa l yo deja. Jodi a se mwen menm ki pral reponn avèk 15 kesyon pa m yo e pare nou silvouplè. Epi tou, silvouplè pa fè kòmantè sou kesyon m yo. M pral byen reponn nou la. Avan m kòmanse tou, mwen pap bliye remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la e mwen pap bliye salye Odebazlè tou zanmi pa nou. E mèsi a chak grenn moun tou ki abòne sou chanèl li a. Pou m kòmanse, kenzyèm kesyon an se, dènye moun ki te trèt ou a, poukisa l te fè sa e ki konsèy ou ta renmen pote pou li? So, dènye moun ki te trèt mwen an, se te yon fi, se te yon fi ki te trèt mwen an. Li te fè sa pa jalouzi, so, m p ap twò ba l pwoblèm pou sa, paske gen anpil moun ki jalouz de mwen, you know, yo pa ka tankou m. E konsèy m ta renmen pote pou li, se pou l ta chanje, koz li p ap rive lwen, sa se si. Katòzyèm kesyon an, se, sa rive w deja ou jwenn moun fè w menas, kòman w te reyaji ak sa? Mwen souvan jwenn moun fè m menas, lè m di souvan, moun ki konn fè m menas pou manje tou wi. E pa gwo menas. M pa konn jwenn moun fè m gwo menas. Menm ke yon moun ta fè m yon menas tou, m pa pran sa pou anyen, m pa pran sa pou anyen. Trèzyèm kesyon, ki lòt bagay ou kapab di sou tèt, ki lòt bagay ou kapab di sou tèt ou moun nan t ap mete, sou tèt ou ke lòt moun pa konnen? Lòt bagay m kapab di sou tèt mwen ke lòt moun pa konnen, so, m se yon moun ki stil diferan, m trè diferant, e mwen gen yon sans etranjè lakay mwen, so dèfwa menm mwen menm, mwen epate, you know? E douzyèm kesyon, kisa w panse de twonpri? Kisa m panse de twonpri? So, twonpri pou mwen menm se yon move bagay, yon move bagay. Li mete dlo nan je, li mete dlo nan je, li pote sikatris, li kite sikatris. So, se pa yon bagay pou moun ta fè moun, plede fè moun, plede twonpe, plede bagay. Ou konprann? Se pou nou evite sa, evite twonpri, paske li kapab koze gwo lapenn. Dèfwa tou gen moun ou kapab twonpe tou, tèlman bay tèt li pwoblèm li arive tiye tèt li sou kont ou. Se pou nou pa fè sa. Ok, onzyèm kesyon, kòman w fè renmen ri konsa? Guys, m renmen ri koz ri pou mwen menm se yon bèl bagay li ye. Poukisa toutan pou m ap rete mean, pou m ap rete mean toutan, kòmsi se yon moun ki anvi goumen, ki bay. So, lè fini tou, depi ou souvan rete sèl, w ap toujou tris. W ap toujou tris. Dèfwa tou, lè w poukont ou, just chèche yon bagay ou amize w, lè sa w ap toujou rete souriyan. Paske lè w rete souriyan, sa ede w rete jèn tou. Fòk ou toujou souri epi mete pwoblèm yo de kote, paske nou konnen pwoblèm yo la deja, yo gen yo la, y ap vini, e pwoblèm p ap janm fini, jan moun yo konn di l la. Dizyèm kesyon an se, kijan w te ye lè w te piti? So, lè m te piti, m te, sa m te konnen? Manman m toujou di m konsa ke m pa renmen manje, pou jiska prezan, m pa renmen manje, m plis renmen bwè ke manje. E lè m te piti tou, m te konn pipi nan kabann. Ou pa bezwen ri m koz ou te konn pipi nan kabann tou. Pa ouvè kò w. Nevyèm kesyon. Ki pi move moman ou pase nan lavi w e ki pi bèl moman tou? Pi move moman m pase nan lavi m, guys, kapab di se jan nou te toujou konn tande m ap di nan lòt videyo, m te toujou ap di nou de ex papa m, ex papa m. So, m toujou di nou, ap di nou ex papa m, moman m te pase ke m te, anfen, m pa t ka imajine l la, se te moman ke li te desede. Li te desede. Sa te fè m mal anpil, se te pi move moman m te pase. E pi bèl moman m te pase a, pi bèl moman m te pase a, se te 3 out 2019. Se te yon bèl moman ke m te pase ansanm avèk bestie m. Nou te pase yon bèl moman, se te jou anivèsè l. Uityèm kesyon, konbyen frè ak sè ou genyen? Mwen genyen senk frè. M gen senk frè. M gen yon ti sè bò kot manman epi bò kot defen an e m gen lòt de ti sè tou e de ti sè bò kot defen an sèlman. Bò kot defen an sèlman. Sa fè m vin genyen senk frè e twa ti sè. Sa vle di se mwen menm ki pi gran nan fi. Setyèm kesyon, kòman w te santi w aprè lanmò papa w? Oh. Poukisa yon moun oblije poze m kesyon sa? Aprè lanmò, kisa k vini, se w ap panse, ou tris, e dèfwa tou m konn dòmi, mwen souvan reve lè l te lè jis aprè antèman, m te toujou konn ap reve l, e kounya sa pa rive ankò. M te konn pè tou. M te konn pè. Sizyèm kesyon. Aprè w tèmine ane a, kisa w ta renmen al aprann? Aprè m tèmine ane a, sa m ta renmen al aprann? Mwen renmen otelri. Mwen renmen otelri, m ta renmen al aprann li. Men jis avan ke m al aprann li, mwen ap pran plizyè kou pwofesyonèl ki ap ede m anpil. Pou moman sa, mwen nan kwizin, aprè m pral pran kosmetoloji, apre sa anglè. So, mwen renmen bagay sa yo anpil, mwen vle aprann yo jis avan ke mwen ale nan sa m ta renmen al aprann tout bon an ki se otelri. Senkyèm kesyon, konbyen pwen ou ta renmen fè pou egzamen an? Konbyen pwen m ta renmen fè pou egzamen an? M ta, non, m pap ka di konbyen pwen m ta renmen fè. Koz, mwen jis vle pou m pa fè twòp pwen, pou m pa panse m pi wo pase tout lòt yo, ni tou m pa ta renmen fè pi piti pwen pou m panse ke se mwen menm ki pi ba pase tout lòt yo. Mwen, m jis vle reyisi, m jis vle reyisi, m pa tankou, kòman kamarad mwen an rele ankò, Pablo, k ap di, m pase Sendomeng, m pa pase Sendomeng pi rèd. No, m pa gen ide sa. So guys, mwen vle reyisi e se pa sèlman nan egzamen an, men se nan tout sa ke m ap fè. Katriyèm kesyon, poukisa ou chwazi Farah kòm inik zanmi? So, m jis chwazi Farah kòm inik zanmi, koz mwen jwenn anpil bagay nan li, mwen aprann de li anpil e li aprann de mwen anpil tou, li aksepte m jan m ye a, so nou viv ansanm, an sè, an fanmi, so lè nou ansanm tout moun ap di ke èske se sè nou ye, nou toujou di yo wi se sè nou ye. So mwen renmen stil li, mwen renmen tou, ou konprann? Fòk ou aprann viv avèk defo e kalite moun nan, e sesi, kalite l yo plis ke defo. Kalite l yo plis ke defo, e malgre defo l yo, mwen mete yo sou kote, ou konprann? So, moun ou pa ka pa gen defo, ou se imen, men se pou aprann viv ansanm avèk moun avè l, koz ou p ap ka chanje sa. Twazyèm kesyon, silvouplè, oh, sa son sèvis? Silvouplè, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Gad, m p ap ka, moun, wè moun nan, m p ap ka ba l nimewo telefòn mwen. M p ap ka ba l nimewo telefòn mwen paske manman m pa vle. Manman m pa vle m bay moun nimewo telefòn mwen, m p ap ka ba ou l, dezole. M ap, si nou vle m ap ban nou pa Farah, men e pa pa m nan. Ok, dezyèm kesyon an. Twa bagay ou pi renmen nan lavi e poukisa? Twa bagay m pi renmen nan lavi. Kèt, gad yon kesyon. Sa m renmen, m renmen aprann. M renmen aprann anpil. M renmen aprann anpil. Dezyèm bagay la, mwen renmen mizik anpil. Mwen renmen mizik. Tout sa k fè pati de mizik. Dans, chan, tou. E m renmen tande mizik anpil tou. M renmen mizik anpil. E twazyèm bagay m renmen se fanmi m. Lè m di nou fanmi m, manman m, frè m, sè m, Farah, manman Farah, tout moun sa yo se fanmi m. E m renmen nou anpil tou. M renmen nou anpil tou. Dènye kesyon, uno, kijan w rele, a kiyès w ap viv? Gad on kesyon mezanmi. M rele Yolanta Castor, tout moun konn sa deja, se Yolanta Castor. E m ap viv ansanm avèk manman m, frè m, ti sè m, Farah, manman Farah, papa Farah, lòt ankò guys. Mèsi pou kesyon yo e mwen espere ke nou te satisfè de repons yo. M renmen nou anpil. Yon lòt fwa. Bye bye.